Ayayay! Gade kouman to lamizè a monte pi wo. Men, kiyès k ap di yon mo? M bezwen konnen, èske lajistis la sèlman pou mare ti vòlè yo, pou mare ti malere yo, pou mare pitit sòyèt yo sèlman? M ap mande, èske lajistis pa la pou mare gwo nèg a vès yo, gwo nèg k ap fè fon ak lajan Leta, sove al fè kay aletranje? M bezwen konnen, èske lajistis la sèlman pou mare ti malere? Ooh! Ala mizè pou pitit sòyèt ki pa janm bouske lavi, ki toujou ap taye banda, ap fè dlo tounen bè pou bay pitit yo manje. Yo toujou ap di ti pèp la se Leta. Men ti pèp la pa Leta vre. Se nèg yo ki Leta, k ap boule lajan Leta. Se nèg sa yo ki gen pouvwa, ki gen kontwòl lajistis, ki gen kontwòl tout enstitisyon yo nèt. Se yo ki gen kontwòl EDH. Ou pa EDH, se lè l vle l bay kouran an. Se yo menm, se menm nèg la yo wi. Se rat kay k ap manje pay kay. Depi lontan nou menm, nou se ti nèg nwa, nou p ap janm fè bak. Wi, n ap avanse pi devan pou nou fè pawòl la pale. Pou nou jwenn jistis nou. Paske nou fèt pou nou lib. Tankou tout pèp sou latè. Nèg la mèt te vagabon Ayiti, depi w wè l pral aletranje, li konpòte l an moun de byen. Men poukisa nou menm, Ayisyen, nou pa ka fyè nan peyi nou? Ti nèg ap plonje nan politik. Ti nèg tounen pwason nan politik. Ti nèg tounen kribich nan politik. Ti nèg tounen zo nan politik. Men, se yon ti gwoup k ap dirije. Ti gwoup frè, kouzen k ap dirije. Se yo ki gen pouvwa. Se yo k fè enjistis. Yo arete moun san manda. Epi pèp la menm ap taye banda nan mizè, nan soufrans, kalamite. Direktè EDH sou kont yo, yo rele direktè EDH jan yo vle. Lè y ap pran kouran konsa, se papa yo ki rele yo pou yo pran kouran an. Se papa yo ki rele yo. Kiyès ki papa yo? Senatè yo, depite yo, premye minis yo, prezidan yo. Se menm nèg yo, se menm nèg la ankò wi, ki kraze peyi a. M te di nou sa deja. Rat kay k ap manje pay kay. Lè m rete konsa nan peyi sa, m santi m ta chante, m santi m ta chante avèk pwoblèm lavi sa. Lè yon prezidan vle ede peyi a, l ta vle fè peyi a mache, yon bann zangi, yon bann sanminè, yo pa vle peyi a avanse. O Bondye, kilè peyi sa ap bon, ap pran souf? Yo vin nan yon sistèm naje pou soti. Se vre, naje pou soti a, lè w fin naje, lè w fin naje pou soti, ou soti nan dlo a, ou ta rale pwochen pa w la, ou ta lonje kòd la ba l, lonje lamen pou l soti nan dlo l ye a, ebyen yo kite l ap soufri. Yo kite tout moun ap soufri, yo di naje pou soti depi milyonè a vini, li pran kòb li l ale. Li pa konn afè ti malere, li pa konn afè ti peyizan yo. Nou rete n ap soufri, nou pa konn kisa pou n fè. M santi m ta chante, m santi m ta chante. He, gade pwoblèm, gade pwoblèm nan peyi sa. Y ap pran pòz ami prezidan an. Epoutan, y ap veye pou yo bay koudeta. Prezidan, pran tèt ou tande frè m. Gen lòt menm ki tounen tèt san kò. Nan peye moun ti kòb anba pou boule mache. Men, lè mache yo boule, se komèsant ayisyèn yo menm ki sibi. Se peyizan yo menm ki sibi. Jezi de Nazarèt, Papa Desalin, Tousen Louvèti, Kabra Lanmò. Men peyi nou fin kraze wi. Nan pale sou radyo. Yo la. Nan goumen pou pouvwa. Yo la. Nan boule kawoutchou. Yo la. Nan touye jounalis. Yo la pi rèd. Yo la pi rèd. Fanm lakay. Gason lakay. Peyi nou pi rele nou peyi pa nou. Peyi pa nou, chè mèt, chè mètrès. Se ti moso tè sa papa Desalin te mouri kite pou nou. Nou pa bay nèg k ap piyaje, nèg k ap plonje nan politik. Nèg ki tounen zangi nan politik. Nèg ki rale ti frè yo, ti kouzen yo nan politik. Bondye, Jezi. Nèg, rèv yo se pou yo milyadè. Chifonnen yo di w pa rantre nan politik. Yo ka fè w mawon wi. Yo ka tchwe w wi paske moun yo pa renmen verite. E moun Lasalin yo? Nou pa fou pase Lasalin? E moun Site Solèy yo? Nou pa fou pase Site Solèy? Site Katon, pou nou wè nan ki nesesite moun yo ap viv, nan ki bezwen moun yo ap viv. Fò pase wè yo non. Non, yo pa fè anyen pou moun sa yo. Yo kite moun sa yo la pou yo fè politik yo. Lè gen eleksyon, pou yo pase bay 1000 goud. Men, li lè li tan pou nou sispann pran 1000 goud nan men moun, pou nou itil tèt nou, pou nou viv tankou moun, pou nou fè yon lòt imaj, pou nou fè yon lòt mesaj, pou lòt peyi, wi, di sa se Ayisyen, pou nou kwè nan tèt nou, pou nou renmen peyi nou, pou nou renmen kilti nou. Gade m, gade nou. Yo di nou se malere, men nou pa malere vre. Nou pa malere vre. Se ou menm ki malere, ou menm ki gen lajan, k ap bati kay aletranje, ki pa renmen frè w, ki pa renmen sè w, se ou ki malere. Ou gen kòb se vre, men ou malere nan lespri w, nan. Sa nèg sa ap di a, e verite wi, piman verite. Men m konnen, y ap dèyè detwi lavi l pou sa l ap di a. Paske Ayiti depi w ap pale verite, yo dèyè tchwe w. Ou mèt pale bon bagay, yo dèyè tchwe w. Mwen m pa bezwen konnen, misye pale verite. E si tout ta pran konsyans, ta tande ti malerèz sa k ap pale a, monchè, nou t ap gen yon bèl peyi, nou t ap gen dlo, nou t ap gen tout bagay pou nou travay nan peyi a. Mwen menm m mande pou nou vann bon imaj pou peyi a. Konpè m, nou p ap dekouraje. Nou p ap dekouraje, fò n ale wi. Ou wè, gen de bagay, se pa gouvènman sèlman ki pou fè l. Se nou tout peyizan, nou tout ayisyen ki pou met tèt nou ansanm pou nou fè l. Gad on jaden kalalou. Ou wè, ou wè, m dakò wi. Se richès peyi nou. Wi, gad on jaden kalalou. Gad on jaden, non, gad on jaden kalalou. Se pa sèlman gouvènman ki pou pran konsyans. Se pa nèg gwo palto sèlman ki pou pran konsyans. Se nou tout ayisyen, tout malere, pou nou fè yon chèn solidarite, pou nou di, men peyi nou an, pran peyi nou an, renmen peyi nou an, karese peyi nou an. Wè, wè, gad on jaden kalalou. Sa w ap di a se vre wi konpè m nan. Gad on jaden kalalou. Fò n se nou tout nèg ki pou pran konsyans pou peyi nou ranje. Gad on.